pou nou pale konsènan sitiyasyon sosyopolitik ki vle fini ak peyi nou. Lafwa dènyè, nou te anonse nan konferans pou laprès ke Kòd penal ayisyen an nan atik 150 ba nou dwa, pouvwa pou nou pote plent pou nenpòt otorite militè ou sivil ki gen responsabilite pou fè yon travay ki pote neglijans ladan l, ki pa pran responsabilite yo, ki ta koz pwoblèm nan peyi a, anpil moun pa t twò konprann li. Men nou di se lalwa, li ekri, nou gen dwa sa a, e jodi a, nou ap gade nan ki kondisyon frè nou ak sè nou yo ap viv. Otreman, otrefwa, nou t ap di se moun Kwabosal, moun Matisan, moun Kafoupèy, Machan Desalin, elatriye, men jodi a, nou wè li, bagay la rive Pelerin, li tout kote ap asasine moun Piblen lakay yo, nou di se twòp atò, nou menm, lalwa ba nou dwa pou nou pote plent pou CSPN sa ki genyen Jouthe Joseph ki se premye minis peyi a, ke tout moun konnen se premye minis ki gen responsabilite kòm prezidan CSPN pou pase enstriksyon fòmèl avèk chèf lapolis la pou bay sekirite. E jodi a, kèlkeswa sa k ap pase nan katye popilè yo, pa genyen prezans polisyè. E nou, kòm pezib sitwayen, sa endinye nou. Nou di, nou an konsètasyon avèk pèp la, avèk popilasyon an, yon fason pou nou pote plent, al depoze plent nan pakè de Pòtoprens de manyè fòmèl pou CSPN sa a. W ap gade premye minis p ap fè travay yo. W ap gade yon minis enteryè ki p ap regle sa gen pou regle. Minis jistis, sekretè deta a la sekirite piblik, mesye Tacite Toussaint, menm moun prèske pa konn non li tèlman li p ap fè travay li, nou menm nou di, nou pa nan kraze brize, nou pa nan mete dife, nou pa nan tiye moun, nou pa nan asasine moun, sepandan, n ap pran responsabilite nou o nivo sektè popilè a pou nou di otorite nou yo ke peyi nou p ap mache e nou pa ka viv konsa ankò. Anpil moun fache, gen moun ki pa kontan, moun yo di nou ap atake pèsonalite moun, n ap di yo non, se pa atake n ap atake pèsonalite moun, se lalwa ki ba nou garanti, ki ba nou plen pouvwa pou nou pote plent pou moun. E nou ta di moun sa yo tou, se menm premye minis Jouthe, ou wè nou menm nou pa nan demach pou n ap di aba, nou pa nan kraze brize, men se menm premye minis Jouthe sa, le 4 avril 2020, e m kwè l pral nan 3, 4 mwa la deja, nou an septanm, ki lanse yon pwogram asenisman a wotè de 250 milyon de goud, e jiska mentnan pèsòn pa konn kibò lajan sa a fè kòm chèf administrasyon leta, wi nou menm. Nan moman difisil, nou kanpe, nou sipòte prezidan Jovenel, kèlkeswa jan peyi a te ye, nou batay, nou mande dyalòg, nou mande chita pale pou gon antant, men nou pa la tou si yon moun fè pati gouvèneman pou nou kosyone mal l ap fè, paske Jouthe dwe bay eksplikasyon sou lajan sa. Dezyèm bagay n ap di se ke jodi a nou vin mande prezidan Jovenel pou l pibliye, rann piblik non moun, 9 moun ki pral moute konsèy elektoral pwovizwa la pou òganize eleksyon anndan peyi a, paske jodi a nou tout rekonèt nou dèyè do lalwa, nou p ap fè anyen ki kadre selon lalwa. Konstitisyon an di nou dwe genyen 3 pouvwa nan atik 59. E jodi a nou gen 2 pouvwa, pou nou pa di youn edmi, sa vle di Leta dezòganize. Anpil moun ap di kondisyon yo pa reyini, men se nou ki dwe fè kondisyon yo reyini, se nou ki dwe mete tèt nou ansanm, paske sa k ap pase nan katye popilè yo, se fanm ak gason k ap fè politik anndan peyi a ki mete peyi a nan yon kondisyon kote pèsòn moun pa ka sikile libe libè. N ap mande prezidan Jovenel 1 pou l pibliye lis non yo, a kondisyon pou reprezantan sektè popilè a, Johnny Mézilus, prezan nan lis sa pou nou kapab ale nan eleksyon. E tout moun dakò eleksyon, tou senpleman se vle yo vle se yo k pou fè l nan fason pa yo, pou yo kapab gen menmiz sou li. Nou menm nou di, wi nou prè, e prezidan an dwe konnen se pèp la ki pral ede l, sipòte l nan reyalizasyon eleksyon sa yo. Mèsi. An jeneral, san n pa bliye medya an liy yo, pou bon travay y ap fè nan sosyete ayisyèn nan. Maten an, nou la pou nou pale de sa k pa fè nou plezi, sa k fè nou mal, lè n ap gade kòman fanm sou teren pè a, lòt bò a pase mizè, y ap vyole yo nan sou tèren pè Solino a, laprès mèt al gade, fanm yo ap kouri Channmas, y ap kouri nan Solino, y al sou teren pè a, kote y ap viv mal, kote nou gen ministè afè sosyal, nou gen ministè enteryè, nou gen ministè jistis, nou pa wè prezans pèsonn moun sa yo. Minis afè sosyal la olye ke pou l ta ede, pou l ta ede nou soti, ede fanm yo soti nan sa yo ye a, li kita afè sosyal la al fè biwo l anndan Sonapi. Paske depi an desanm 2019, novanm 2019, gen yon pewòl ki fèt, yo pran manman avèk papa pitit yo mete yo nan yon kaye k rele kaye de doleyans, yo lage moun sa yo de bra balanse, moun yo travay yo pa peye yo, e laprès ou ka fè yon kout pye nan avni Chal Soumè a pou wè depi lendi, se yon machin blan, yon machin nwa ki bare lari a, k ap goumen, manman pitit ak papa pitit ap mande lajan yo, yo travay depi an 2019. Minis sa tèlman nil, li vini la, menm li pa ni renouvle kontra, ni peye kontra ki te la deja, paske l desann avèk kabinè l ki gen frè l, ki gen zanmi l, ki gen kouzen l, ki gen fanmi l, li vini l fon pewòl, kalkile w moun k ap touche 125 mil goud. Ou wè moun sa yo, lè yo fè pewòl 5 mwa pou yo, nou wè konbyen kòb moun yo gentan gen nan pòch yo? Malere ak malèrèz menm ki la depi an desanm, yo pa peye yo. Moun sa yo ap goumen, yo ba yo yon, yo ba yo randevou 28 out, yo goumen yo fè yon premye batay. Madanm nan mete moun yo pou 28 out, men jodi a nou 10 septanm. Lekòl ouvè depi 10 out, moun yo ap pase mizè, men kounye a, zen pete nan Bèlè, moun ap kouri a dwat a goch, fanm yo ap dòmi Channmas, fanm yo ap dòmi nan teren pè, e moun yo pa gen anyen nan men yo, yo lage de bra balanse. Olye ke pou madanm nan ta vin fon jan ak malere ak malerèz yo, li kite biwo a l al fè biwo l Sonapi. Mwen menm m ta renmen konnen kote lajistis ayisyèn nan. E kote madanm nan ap fonksyone, minis la. Paske nou menm nou gen respè pou tout moun, menm lè moun nan pa respekte nou, men n ap di minis Yolette Altidor, se minis Sonapi l ye kounye a, li lage pèp la nan kouri, li lage moun yo pa ka peye lekòl, li lage moun yo pa ka peye kay, men kounye a devi moun yo ale avanse vè le pire, yo sou teren pè a ap pase mizè, yo channmas, yo tribò babò ap mache kouri. Nou menm n ap mande jis ki kote bagay sa ap rive. Kote zen an ye la se nan figi ministè de la jistis. Depi lendi moun ya ap goumen, jodi jedi, pa janm gen anyen k fèt. Pa janm gen yon moun ki di, halte la mezanmi, men sa n ap fè pou nou. Èske yon peyi ka dirije konsa? Mwen menm se sa k fè, mwen menm mwen m di, se pou nou avanse vè eleksyon. Paske se 3 pouvwa k genyen, fò 3 pouvwa a kanpe la pou dirije peyi a, pou pèp ayisyen an ka pran konfyans, paske kounye a tout moun ap mache w ap veye kote w ap met yo, paske sanse se ou k mèt tèt ou, tout moun demisyone, yo lage pèp ayisyen pou kont li nan yon konba, pèp ayisyen pa konn sou kiyès li dwe apiye, kiyès li dwe rele, ki sen l dwe rele. Mezanmi peyi a pa ka fonksyone konsa.